Gwa nouvel, mounan myo, byevini, se sou tak 609 ou konekte nepot kote ouye, depi ou se Haitien ou dwe kont tout sa kap pase an Haiti kou alekranje, pa blye abone komante laike, pataje videyo apou travay la kapab avanse zami pa ou fuko. Tank jou yo ap pase, sete gwo eksper yo ap jounwen kwo to wotoujou ki implike nan asasina prezident Jovenel Moïse. Investigate Interpol yo konfime nan yon video ke Dimitri Erard te renkontre ak de ex-militen ki te patisipe nan touye prezident an Republik Dominiken. Kom ti pofep kreol la di, yon sel dwet pa manje kalalo. Donk, menam, makmoazelze, mensyye, e biye, maten la pralba ou tout detay sou soldasa. Eh, pabliye, depi bien lontan, etazinite ge gwo anket li tap fe soumissye kon moun ki ta nan trafik zam nan peyi da iti. Ha, koze yo an pilwi. Je vous invite à rallier ou à vous chiter confortablement. Vous ne pas rentrer la caillou, Tout yo, nan bon saillot. Bonjour, bonsoir tout le monde. Comment vous Encore une fois, merci. Merci parce que vous faites confiance pour nous informer. Merci pour fidélité ou patience. Merci parce que vous Merci parce que vous abonnez. Et merci parce que vous partagez la vidéo. Ça fait plaisir. En pile pile. Encore une fois, ça fait tomber sous chanel là. pa ezite aktive kloche notifikasyon pou la, pou pa rate oken videyo se san mi pa ou fuko. Jan ken te anonse ou, laman jovnel Moïse vin pi komplike chak jou, e jan bagay la ap de oule la, mpa kache dou bagay la vire pou Republik Dominikèn, paske kanmem se la ka ou solda ou deson, ge pa akou kap fet, ge va e vyen kap fet soti Haiti, de antre en Republik Dominikèn, soti nan peyi Kolombi debake en Republik Dominikèn, la Republik Dominikèn, Ou implike nan koze atou, mbral bon ditay. Ebyen, ente apol yo konfime Dimitri Erat renkontre 6 me 2021 ak de ex-milite ki ekonomi implike nan asasina prezident. Epi tou, kote kyo lte fè renkont sa ansama vek monsiyo yo, se an Republik Dominikene. E yon lot kote, gouvernement Colombien deklare yo gen videyo kote Dimitri Hira ten nan renkont nan Bogota avan asasina. Dok, misye se moun, ni mel, ni piel, ni tetli, tout kol ta implike nan kozi ya. Dok, Madame, mademoiselles et messieurs, quant à bout dossier trafic examenant, mes détails yotendent bien et comprennent bien mes amis. Yon nan moun, sosyete a lonche de wet sou li empil nan dossier asasina prezident jovenel Moïse la, se Dimitri Erard kom nou konen se chef sekirite palè nasyonal. Eske ou te konen ? Gro chef sa se yon nan moun nan le site empil nan trafik zam nan peyi da iti. E bine, fons de l'od Ameriken yo ap mene gro anket soumissye nan mouman e pa manke yon vigil pou yo rive soumissye pou tout bon. E dosye asasina, prezident Jovenel Moïse la vin empire bagay yo plis. Kesyon ka pose, ki kote zam sa yo soti? Komiye kob li yachte yo? Ki bol pase pou l'entre nan peyi da iti ansan mak yo? Se ansan de kesyon sa yo, nou pral chèche repons yo. Dimitri Heras, se chef sekirite pale nasyonal, fe obje anket fos de l'od Ameriken yo liye ak trafik zam nan peyi da iti. Selon divers sous nan peyi d'Haiti ak Etazini, nan semen prezident te asasini ya, responsab gouvenman Haitien yo deklari se yon komando elit ki entre nan rezidans prive prezident Dimitri Ra an tanke chef sekirite ki kote misi te ye. Hmm, jiska prezant tout moun mena ma chwe, kesyon sa poko ka ripon. Kom jodi ya la, komiser gouvenman Port-au-Prince la, apge pou tende l sou dosye asasina prezident Jovenel Moïse la. Eyon sou skiproche prezident deklare ke Jovenel te kone Amerike tap mene gro anket sou Dimitri Hira e lesa prezident Tejons deklare lap ki te peyi Etasini okipel fe travay li paske za fe kabrit pa za fe kouchan. Nan l'anè 2012, Dimitri Herat te fè yon pati de groupe haïsien yo te voè nan peyi Ekwater sou lot prezident Joseph Michel Martelly pou antrenè nan Akademi Milite Eloy Alfaro. Apre l retounen nan peyi da Haiti, li entre nan USGPN, apre li tap vin chef ekip sa an fevriye 2017 apre investiti Jovenel Moïse an tanke prezident. Malgre pos li nan USGPN, Dimitri eksploate yon sosyete sekirite prive, malgre se yon konflik interen, men tanke jou ap avanse, sa repete plis nan mitan polisye yo. An avril 2020, Karl Frederik Martin, yon AISI Amerike, yon ansi ofisye marine Amerike. Akse Dimitri Hera, kre yon sosyete sekirite ki rele tradex AITSA, e gen yon log ki an Floride, ki se pou Martin, ki resevwa yon kontra de 73.000 dola Amerike pa Depatman d'Etat an November 2019. Pou bay diveskite anti-emeut pou inite spesyalize nan polis peyi da iti. Kounya la, fe ou 2020, gen yon atik ki soti sou martin avek Depatman d'Etat, yon nouvel sosyete sekirite ki fome pa yon parren era e, e yo fe plizye tentative pou kre yon sosyete fabrikasyon zam. Kirele HOFSA, HOFSA. Aktivite Martin ak era koman sejis apre arestasyon om da fer Abilar Ko, nou sonje dosye sa, akize komyon sous impotant nan trafik zam nan peyi da iti. Larko ak Martin te fome yon sosyete sekirite nan ane anvan yo, bie ke yo te vin rive nan yo mouman relasyon an te kampe. Set jou apre arestasyon Larko, Martin ak yon paran erar, pou mbyedit Dimitri erar, depose yon dokiman nesesè pou enkompere nouvel entreprise yo wa gen pou fabrike zamen. men malerezman lisans komensyal la yo revokel. Donk, fons de l'od Ameriken yo, entere se plis de jou an jou ak rezo kipotezam ilegal nan peyi da Haiti ak relasyon yo nan enlevman. An mas 2021, Peterson, Benjamin ak listener Mathieu yo arete yo an Haiti emene yo o Zetazini. Benjamin ge diverse akizasyon sou dole paske li implike nan yon entreprise kriminel responsab ki te kidnape yon sitwayen Amerike. E Mathieu yo te arete li pou trafik drog. Pandan arestasyon sa, yo te jwen yon badj pale nasyonal ke gouvenman te nye. A pati de la, dosi a komanse chou nan men Dimitri Hira. Plizye fwa, divers anketè Ameriken debake an Haiti, vin mene anket chèche info sou Dimitri Hira ak implikasyon nan trafik zame selon yon sous biye plase nan fos de lode an Haiti. Li deklare yon pati nan zam kap antre nan peyi ya soti si nan peyi tsyuki. E la yo ap antre aveyo an Haiti ki kote yo pase aveyo souple devine yo pase avel an Republik Dominiken. E nou sonje nan mwa je ki sote pase a la se ke prezident Jovenel Moïse tale ta an tsyuki. En sonje lè lè te vini ki va vale lè deklarasyon lè te fè. Eske en sonje pati sa kote jo vne lè te deklari kè, e yo te pali de sekurite, e li fè kompren tou, gen moun li tende kè, e gen plizye moun nou siten nan dosye trafik zan, jiska prezan pou ko jom resevoa yon not, jiska prezan pou ko jom dilan en, li pa konan en nan dosye zan sa. E se si, Kout li de m di m sak fe jovne el te fon deklarasyon kon. Sa pabli enanjou pa, pa se les salte ou kap je kwa. M sonje el te di moun kap trafik e zan. Moun kap vide zan nan peya. M konon ma prive sou. Eske n sonje pati sa. E pi apre sa lèl soti tiyo ki. Mi se chanje li del chanje lang pou l di nou l poko resevwa ou ken li si pa konan yen. Li, li pa go ken dosye nan men sou moun kap trafik. entre les hommes dans pays d'Haïti. Et ceci, là, mais utilisé te technique, ça, mesdames, mademoiselles et messieurs, c'est pour nous comprendre, c'est que les gens qui ont trafiqué pays, hommes dans le pays, Jovenel Koneo, Tekoneo, pour bien dit très bien. Joss, il n'a pas voulu, il a dit, il n'a pas Donc, ce so, façon so, pour être capables de sur Parce que si que sous, qui tout près président déclaré que Jovenel Koneo, histoire, Dimitri, il que et police, que États-Unis ont mené gros enquête Sou misye nan dosye trafik zam, li te jons di lap ki te etazi ni feche mel, la degaje lansan bavel men li mem li pap diyan. Dok mge tan santi son fason pou misye patman ou. Dok, mèdam matmoazèl zè mèsyè, nou son jè ti pati sam pral fè nou ta del talè, bom fin ba nou detay sou dosye Dimitri Hira la. E sèsi? Gen yon ajans Ameriken ki implike nan anket sa ki pat repon ak deman de komante nan mouman anpiblikasyon ni erat ou pat fe. Anjou yon la, menm sit internet ki te pibliye fo atik la, menase pou pibliye yon lot fo atik pou vante erat tankou yon etwal montante nan mitan polis nasyonal peyi da Haitia e ki vin nan dezakon polis chak jou ak Leon Charles ki se DG PNH la. 28 gen sit sa apibliye yon lot atik sou profilasyon zanm puysans nan me gang an Haiti e yon pwente dwet sou Abilarko bie ke li nan prizon depi dezan. Ak Sébastien Baron yon ansyen patne Martin larko ak erar. Atik la afime larko ak Sebastien, sete sib anketen Ameriken yo, me yo pa mansyone ni erar ak ni Martin nada. Bien ke poko gen preuve sou erar ki li ak asasina prezident, a koz de responsabilite l en tanke chef sekirite prezidentiel, egzistans anket la, Mankè pou souleve lòt kèsyon. Komisè gouverneman Porto-Preslan, Bedford Claude, evite erà ak sivil la gèl, responsab sekirite prezidant pou interroge yo sou asasina prezidant. Bien ke Bedford li mèm li te deklarè, nan le nouvelis ke page okèn polisye ki viktime nan dosye sa. <laughs> Paske imagino yo asasino prezidant Nou tout te la, pa gan ek pase, nou tout soti seye sof, se kwa l'histoire? Dok, si nou responsable sekirite prezident, ki kote nou te yi? Ki sa nou tap fe? Ki sa, ki, ki man ev nou te seye fe pou evite prezident ave sak te pase? Poske, mèdame, mèdame, zèl zè, mèsyou, lop, mwen, sak pi fè mal, se, kran jovnel ansame avèk zo piye, poske lop gade jan pi a krake. Lop gade... e zo wa skane a yo pi bleye baye sa yo sa pou kou janman mwen kon kout baye la kouyel se l wap gadi foto wa foto zo pi a ki demonte pak an pak wap di ket eske monsie sa yo se non bwa yot ap lage kout mas kout fe pil ban pens nou te wary yote jwen yote estale yote sou tabla se non konkretien vivan pou yot lage kout bagay sa yo franchman chak mbasa k baye sa a Ça vraiment fait mal. Et ceci sinon pays d'Haïti, gon y a une équipe de gens. L'on là, il est vivant. Il tape l'ital, il tape combattre les batailles, les batailles, les pour-comptes. Je n'ai jamais à mesdames, mademoiselles, c'est monsieur Napoué e, que Jovenel Moïse était pour-comptes dans les batailles, pour-comptes. C'est lui-même avec Martine parce que c'est au-dessus victime. victimes. Quand il est pile, tout le monde est contre des il y pis le monde qui compte là, qui qu'on parlé parlé pour lui, Ça veut dire, ouais, tout gouvernement net, sur so équipe hypocrite, sur son équipe traite, l'été, jovenel, pour contre lui. Attends, pour jovenel mourir, et puis pour acheter qu'à facile comme ça, où elle est en sillé, en accord, il y'vlait que pour l'embaie président. Qu'on bagage ça, sa sautille. Ça sa veut dire, même dans le parti politique, ou t'es, parce que, soit t'as défendu, soit t'as fait assez tes pour peuple, Donk an se sens, tout moun vire do ki to, ou te pou kontou. Men, lan atili menm la, la pfeche mel, enan mouman la, pagen non moun ki si te plis ke Jovenel Moïse. E se si, e tale ala, Pays Colombie, Sao Paulo, conférence pour la presse, yo prend bah il très très au sérieux parce que yo qu'on est immédiatement tout au président, ça capable de déclencher la guerre. Donc en ce sens lui-même, yo a fait tout ça au capable pour yo arrêter tout le monde qui impliqué dans le dossier assassinat Yo là parce que pas qu'à qui te ça à sous yo on peut plop plop yo débarquer, yo chercher chercher cherche, fouiller bouche monsieur, yo all tomber sous Emmanuel, ça non, imagine on est là gros docteur. Neg la gros paste, nèg la gros PDG et puis nan qui so aucun Houma à ton niveau en vice-président. Pour président faut faire un coup d'état faut assassiner krabi ou l'autre pour prenne place là. Donc ces jours jodi je dis à tout ma comprendre, si le référendum n'est au passé. C'est parce que neg le yo qu'on est faible c'est parce que yo qu'on o pas capable parce que si référendum ça fait doivent nég faut sauver passer sur yo et les patacap pi faut moun monde patacap à voter oui. La constitution, c'est parce que vous est niveau faiblesse, c'est bouche une bouche. Et ceci, tout le monde qui est dans le gouvernement Moïse, il yon. Il yon, il yon a de Jovenel Moïse, vous n'avez pas aucune force, vous n'avez pas aucun poids. Vous n'avez pas de rien parce que nous sommes là pour nous. Imaginez-vous pour dossier constitution. Changez-vous les jeunes, prenez-vous les jeunes, faisons formation pour vous. Fons campagne, pas grand campagne qui fait vrai, bien que l'autre monde vous même vous avez tellement fait pour vous faire de tout côté, parce que, je vous dis, dans le pays d'Haïti, mesdames, mademoiselles et messieurs, y a des réalités pour comprendre, c'est que, non seulement monsieur qui fait lobby, monsieur qui paye pour faire lobby pour vous, les qui gagne dans le pays où ouais avez des légal ou même qui sont pour parler de vérité, ou même qui fait l'argent avec tout honnêteté ou. ou même qu'a fait l'argent n'est pas voler n'est pas dans kidnapping noué franchement ou plus choisi cacher parce que ou peut parler et l'autre monde qu'a fait tout vie Jacques malhonnête là ou elle plus sous monde et voilà et médias traditionnel là franchement tout monde qui fait travail ça bravo pour nous ti monsieur qui dans ria, bravo pour nous parce que en pile moun monde qui kon nan radio non yo qui était contre ou là yo chita yo bay mati yo bay mati yo bay mati yo fo raï et ceci nous sauve le président qui était mort en 1915 là, Guillaume Sam. Donc, il a fait comprendre que cette peuple-là qui était entré, l'échelle. Moi, franchement, m'a dit Parce que ça qu'a passé journée aujourd'hui, pour quantité il menti au lag sous dos, pour déstabiliser le pays, ya, pour faire des pour faire moun croire que c'est l'ik méchant, c'est lui qui moun manger. Tandis que, l'entrée à bagaille, là, pas de bol, coup un paquet de contrats. Jovenel, pile le bagaille, m'en j'ai dit non ça. Coupe un paquet de contrats. Yo fò komprende ke se lik bet noa, ebye, eh mem sa ki te pase, yo se, mem monsye dam sa ou, ki te toujou ap travay pou sistem, nan? Donk, ki te toujou rayi prezident, imedjatman ke la fon bagay, ke sekte aprive ap apren plezi la, nan? Yo fò konen, ke yo te pran, yo te tiyye, yo te dis, yo te dat, e eh se si, imedjatman sa fin fèt, yo fin vide zan nan l'aria, e pi yo relè. et les États-Unis pour mettre contrôle. Les États-Unis vini les même lui mettre contrôle, pas oublier lui-même l'a l'opération opération, l'a rentré ghetto, l'a premasse toutes zam, pays a vinn douce yop faire ça Et immédiatement l'autre président encore vinn monter, président attaqué intérêt yo côté yo fait l'argent facile combien millions chaque mois. Immédiatement président dit non, ça pa pas qu'à passer comme ça. Donc là mesdames mademoiselles et messieurs, même nous même encore commencer vider zam, yo des amis, yo des Et puis yo vinn créer une insécurité en dedans pays. E toujou nan rapor sa, 7 jou apre arestasyon la akou ajan kem de sou te eksplike nou, Martin ak yon paran Dimitri era depose yon dokiman nesesè pou inkopere nouvel entreprise yowa, kapge pou fabrike zam, men malerezman lisans komensyal la, yow revoke l. E, koun ya, apre 3 jou, apre publikasyon rapor fe out la, yon sitweb aktualize kreye rapidman pou pibliye yon fo atik ki fe kompran ke o te peyel pou divers mab elit Haitien pou destabilize peyi ya. E vini an Haiti pou destabilize davantage gouvenman jovenel la, ki pral fe pi difisil pou l dirije nan jou kap vini yo. E nan edmi apre arestasyon la akon, dosyen zam nan vin pi plis e ensekiritè e violans kontinye ap fe chemel. E omwek! Kat moun kitnapè pa jou selon anket siyantifik yo. E toujou selon ekspert nan sekirite yo, yo bay group ame yo l'ajan ak ampil lote resous important pou yo kapab achte bal e l'ajan kitnapè nan te rive pou li spase de centen ak de milyar dola. E nou sonje nan fin jenyan barbecue li menm ki se chef jenyef la bay yon konferans pou la pres ak divers gwo zanm ak anpil lot garson bini ame ak gwo zanm fan fwa nan men. Tandi ke la polis li menm li toujou ap plenye ke yo pagi ase de materyel. Pendan menm tan, divers gwo ganyo joen si po ansyen chef polis la, divers gwo politisye. E se si ak ampil lòt gros toro nan sekte prive ya. Mèdam matmoazèl zè mèsyè, bagay yo komplike nan peyi da iti. Bagay yo pasèm, bagay yo pasèm. Gede moun nan ap gade nan zye. Nan ap di yo wawèf travay pou peyi. E poutan, adjè, si chenra kontorev li, wap mache nan nwit nou. Mèm jantipo wèp kreol la dil, se lè gran ribrandi fè. Nan ap konti ki valè kokobe, ki te gen la dal. De tout fason. Et les choses sont difficiles, les choses sont compliquées dans le pays. Hey, Donc, nous sommes capables de comprendre qui côté de sécurité sera sorti. Et ceci, gérer dossier dossiers de ces insécurités, c'est pour ces qui petit même. Parce que ce sont des qui programment. L'homme pense, ou pas en enquête, ou pas en enquête, ou pas en enquête, ou enquête, et puis c'est fait pour commencer. Et nous, qui est bien mécène, mais c'est comme ça que ça Et puis vous... Yo, nous, je, nous, Emmanuel, ça, non. Et puis, s'entendait à l'autre, c'est même, nous, on l'a cité encore. Ça veut dire, bah, gars, là, c'est qui marche. Bah, y'a yo, fait, y'en a après l'autre. M'sieur formé société, puis société a même recruté. Donk, ou kapab komprende tan zan tan ge deti informasyon kap soti men toujou rete konekte ansanman vek nou pou ke nou kapab toujou pote plis detay pou. Mènan matmazel se mèsyo, jista avan nou tan de deklarasyon e prezident Jovenel Moïse apre ke lte soti Tiyokia, ebyen gro tansyon leve nan peyi ki ba. Moun soti pran la ri ap manifestè a, a, a koz de pri kouran ki vin tro elve ak medikaman. Yo déclaré avant à effondrer. Nous payons pas, Touristes pas entrer à cause de embargo Donald Trump. La plongée pays à crise crise économique Yo après les abats dictatés, aba castro. Donc, chaque pays a des problèmes par yo, dans moment-là. Haïti a géré dossier jovenel? qui va abjurer dossier, dictatile, après les abats, parce que crise économique, là, pas de dossier qu'on a ça, mais tout pays à genoux, mais pays d'Haïti, lui-même, était déjà à genoux, qu'on a, c'est couché, le couché, l'a fait jeune, donc. Non, moment là, bien que, en pile décision, apprend et en pile, Kout plume ap fèt, an pil komplo ap monte, tou fòk nou di sa. Donk, me sa pa empèche ke, e, siyantifik yo, go chèche yo, moun kap mène investigasyon yo, kontinye mène anket sou asasina prezident Jovenel Moïse, pou konè ki eski implike nan zak sa. Men an mouman la, franchman, ma pose tèt mwen kèsyon, eske Jovenel pa mouri pon rezon? Rezon an se ke, li kite, li fan pil bagay, li palan pil koze koun ya la, Ces paroles, elles ont passé à l'action. Ces paroles, qui ont parlé pour lui. C'est qu'il y a un pile de gens qui ont raison par rapport à un pile de causes qu'ils ont expliqué, qu'ils ont dit dans le pays. Et ceci, un pile pil pil de gens qui pris code, un pile de gens qui ont pris la prison, un pile de gens qui Et déjà, nous, André Michel lui-même, déjà dit, DGPN dit, attention, sécurisez-vous parce que vous menacez pour vous éliminer. De toute façon, j'espère que tout le monde est bien. tout bagay pase korek. Pou mè eksplike ou rezon ki la koz Republik Dominikèn ta implike nan koze a, tande bie, chak jou ka pase, bagay yo vin pik le devan jen. Sa ta paret vreman imposib pou Etazini pa servis de rensegnye man liyo pa konen abgon kou konsak pal fèt nan peyi da Haiti ou pato kou rande konplora. Pa bliye, peyi Kolombi li mèm son bon alie les Etasini tou kont Venezuela. Se pa pou san rezon, ou wè prezident Venezuela te di, eh, eh, Kolombi avèk Etasini nou kont Bagala, pa prepoz nap voye moun. Se mwen mou mèm lem voye anketem, yo pral bom bon informasyon. Men sa nap bom la, se bo ko jom maman kozi adok. Po ki sa, Bagala soti de Kolombi ak Etasini, eske... Dans le pays, Venezuela, c'est ce pas bon, soldat qui ne pas oui. Est-ce que go paquette, de go l'autre pays, dans caraïbe là, tout, non amérique du nord avec l'Amérique du sud là, est-ce que c'est pas bon, soldat qui pas gagnent, tout, oui. Mais pour qui ça bagaille la centrale, les chita de Colombie, les et États-Unis. Donc, en ce sens, nous, ouais, que, Etats-Unis, ensemble avec pays, Colombie, y'a ont yon bon ami taille entre eux, et pas pour sans raison, ou à la comme ça, et Messine Etats-Unis, messieurs les et des pays, ça yo qui plus répéter. Donc, mesdames, mademoiselles et messieurs, ça pral paraître ridicule. Comment fait, messieurs, yo? fait en République Dominicaine? Bien que moi, après action, ça fin passé, lui, Sabina lui même li doublé, li augmenté, effectif, E, hey, e, hey, e, hey, sekuritel Paskelle deklare eh? Si, men se ne ka arrive Tout est un président comme ça. Ah, les babes camarades ou prend des fait, C'est à la Trump ou mettez pas. C'est normal pour me doubler effectif pas Donc, mesdames, mademoiselles et messieurs, nous qu'on est République dominicaine, son pays qui envoie développement, son pays qui fait pile fort. Ça fait pour le patat qu'on ait, a des soldats qui a dans pays là, comme si, on va et vient, Yo a besoin formation. Pour qui ça au même, Yo a choisi, choisi vous, vous de chita sous bloc glaciaux sans pas faire rien. Donc, est-ce qu'on va les pays qui va veulent pas et vous songez dossier, barrage ça. Barrage ça, t'es bâle, lui, sabinadel gros, t'es fait mal. Ça, crée des pour crise, tension sur tes vides, t'es t'es Donc, je venais, t'es bâle, t'es bâle, problème, dans toute intégralité, a là pour dire informate, et république dominicaine, yo, pas gué information. Yo, qu'on est, yo, gué, bo, yo, pas, yo, mais si, yo, passez dans les yo, vini, légal, ça passe pour yo, entrer. Donc, en ce se sens, barrage pa là, paraît, ton petit genre ridicule. là ça fait pour États-Unis, t'as dit, mi, pas qu'on est, hein. Ça, son lot cause. Parce que, mesdames, mademoiselles et messieurs, bon, m'expliquez-nous. Comment t'es qu'à comprendre pour diverses militaires, ex-militaires, débarquer dans le pays, ils font un paquet de temps, y'a dans pays États-Unis, et puis, t'a entré ici pour l'ambassade américaine dans le pays d'Haïti, pas qu'on est, pas mon Et ceci, monsieur, ça a fait des rencontres tête chargées dans gros hôtel, comme nous-mêmes, haïtiens, et, et, ça fait, investigation, gérer dossier PIV, monde pas trop nous, parce que, depuis, nous finissons de manger toute bagaille bon pour nous. Donc, en ce sens, nous finissons très ignorant, oublier qu'on nous, c'est là, nous prenons mauvais coup, c'est là, ça, n'a cherché qu'on est. Quand la grave, mesdames, mademoiselles et messieurs, l'homme dit, nous, ne sommes pas quelqu'un monde qui ignore, nous quittons toute cadavre, nous, à même, genre, t'y dit, cochons pas mal, depuis, peut nous côté nous, l'autre, boss pas Mais, Li pa suppose kon sa, ou dwe dormi bie, ou dwe suve e ariye, ou dwe suve e tout bagay. E se msonje denye mam, le ke Dimitri Yera li mem, li te sel sove Jovenel Moïse nan dosye kou deta bien avan. E jounen joudia ki kote lteye. Ki kote lteye. Donk, ou we ke misye vin etab li yon konfians nan Jovenel. Li fe chojo biliv nan li. Li son bon grain solda. E se si... Nan, dosye Dimitri a mson te eksplike nou la, te goun sit ki pibliye ki fe kweke, e Dimitri li men li son etwal kap monte nan PNH, sa son bon gran soldat. E depwen yo komanse vwe e fle pou tan santan mwen tivye goun bagay an barba, a yi se pa fe. <laughs> pou mbiye di, majorite nan nou nan peyi ya, nou pa reme kom si valorize vreman. immédiatement on voit mon qui de prend des valeur valeur sous valeur il y a plus la valeur par la valeur qui connaît sa valeur <laughs> on comprend ça me dit nous immédiatement on voit toute cause ça commence à augmenter Get petit grade cap bon temps eh, eh, en temps un un on travaille on fait en plus pour un groupe monde est-ce que ne songe dossier barbecue eh, ambassade honore, eh, eh, et en bas ça américain non non redoisime honoré un un journée aujourd'hui à comment bagaille là bagaille pas passer bien donc madame mademoiselles et messieurs monsieur voyager Sotina en Haïti, en Colombie. Et pendant dernier moment, il là, monsieur vraiment fait ça souvent. Donc, faut cliquer, bas explication, qui s'alerte qu'on a le fait. Oh, nous, je et commissaire gouvernement, juste selon invitation, pas pied. Nous partons des coups de qu'on Après ça, ou je souhaite, au on ils ont sorti un pour poudou que ils ont changé tout nek qui était sécurisé par les nationales. Ils ont mis un paquet de l'autre. Et ça, c'est là, ça a passé. Vous avez dit, nous, juste sommes fermés sous dossier ça. Non, les la vie ne paraît Donc, est-ce que Jovenel même li lui pas besoin de justice, Jovenel Abdil? La? Parce que moi, Jean-Claude Joseph, en tant que Premier ministre, a parlé, il t'a a un qui prend un mauvais qui prend un de mauvais épon. Donc, tant que tout le monde est mort, pété sous lui, franchement, Jovenel Lim pété sous donc Demandez, est-ce que gon suivi qu'a fait parce que de temps en temps on a dit la police a plagué la vidéo recherche mais à quel fin qui ça nous va le faire avec moun sa yo l'en fin tout dans dépôt qui ça nous va le faire avec à quel fin faut que nous connaissions. enquête n'a mené c'est pour qui ça parce que dans pays d'Haïti pas de peine de mort Juste pour les mettre dans prison et puis c'est tout. Parce que souvent, quand on prend mon on le met dans la prison. Après ça, on l'oublie, le n'est pas jamais gros suivi qui fait pas gagner. Parce que qu'on est même juge qui prend le râle, il nous devant des vols pour venir juger. Il n'a pas le droit de tout. Donc mesdames, mademoiselles et messieurs, nous ensemble avec un paquet de tout sous bluff. Et je ne vais pas démarrer là parce que hier on présenté une commission. Je ne suis pas capable de dire qu'il y a un qui peut organiser un président. Est-ce que vous avez une famille Est-ce que vous êtes supposé enterrer le dédomadabni Est-ce que vous avez une mes amis, de à deux représentants Qui s'est passé qui fait Vous yo, n'êtes pas inclus Ou est que tout le monde sous-côté Puis c'est celle qui a géré le cause. Frère et bien-aimée, comme si nous voulions aussi entrer Jovenel demain matin, toute enquête tout finit là. Pas grand-chose, prêt le fait. Et tant qu'on un cadavre là à terre C'est tant qu'il y a vraiment ces garçons De toute façon, connecter ma vie Ça pour vous aller comme ça Parce que j'ai causé pour qu'on Moi je vous remercie parce qu'on t'a suivi avec attention Et merci pour la fidélité et l'acquiescence Moi pour aller, ma petite, on n'a papa bon Dieu, Parce que c'est lui même seul qui n'a pas protégé Au bas la vie à la santé Bonjour, bonsoir tout le monde On se dans l'autre vidéo Au revoir, ciao, ciao Je n'ai pas assez cause paquets habitants pas la ville. Je n'en aller Men, map kito nan bra papa bodji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la fi ak la sante. Bojou bojou a tout moun, nap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.